YouTube, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Mwen espere nou byen. Jodi a mwen vini a yon lòt dimansyon videyo. Men kisa videyo jodi a ye. Mwen vin moutre w kòman ou kapab elimine tach nwa nan vizaj ou, elimine bouton nan vizaj ou byen rapid. M ap mande nou yon gwo sèvis tou. Lè w fin gade videyo sa, pa ale san w pa abòne. Pataje videyo a. Ou menm ki aksepte avèk videyo a, w ap kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. Èske li bon oubyen non si l pa bon. Mwen eseye, mwen wè l bon. Mwen di fò m vin pataje l avè w. Ok, nou pral kòmanse. Sa n ap bezwen nan videyo a, w ap bezwen yon tomat. Yon tomat. Apre sa, w ap bezwen yon grenn sitwon. Ou p ap menm sèvi ak grenn sitwon an, ni tomat la. Sa k fè m pran ti kras Vitamanax sa a, paske m p ap fè anpil. Epi sa ap sifi pou figi m. Mwen pral sèvi avèk sitwon an avan, aprè m ap sèvi avèk tomat la. Men kòman m pral sèvi avèk sitwon an. Mwen gen yon kouto, mwen koupe sitwon an. Paske m pa bezwen tout grenn sitwon an. Se yon mòso sitwon mwen bezwen. Men kòman m pral sèvi avè l. M ap pran sitwon an, m ap tape l nan bikabonat la konsa. Ok. Lè w fin tape l konsa nan bikabonat la, lè bikabonat la sou sitwon an, ou kòmanse masaye kote ki gen bouton an. Se tankou yon mas w ap fè nan vizaj ou. Ok, mwen fin masaye sitwon pa m nan. Si w vle, ou ka kite l fè inèdtan nan figi w. Si w vle tou, ou ka fè l fè 30 minit, 15 minit. Si w vle, ou ka fè l fè valè tan w vle paske li p ap fè vizaj ou anyen. Li p ap gen anyen lè l fin sèch, li p ap, jèm sitwon yo pral sòti, epi li menm l ap rete konsa nan vizaj ou. L ap tèlman fè w byen, l ap, li efikas anpil. Lè w fin pase bikabonat la, aprè yon 25 minit, lè m fin pase bikabonat la avèk sitwon an, m ap bezwen yon mòso tomat. Aprè m fin lave vizaj mwen, mwen pral montre w kòman lè w fin pase tomat la, kòman vizaj ou vin bèl. Waw! Trè bèl, trè bèl, trè bèl, li bon anpil. Si w vle, ou ka al eseye pou wè. Epi, w ap vin kite yon kòmantè pou mwen, pataje videyo a pou plis videyo. Mwen pral montre w lè m fin lave vizaj mwen, kòman sa pral ye. Ok, sa a mwen fin retire bikabonat la avèk sitwon an nan vizaj mwen. Waw! Ou wè kòman ti vizaj mwen ye? Li nòmal, li byen bèl. Aprè sa, mwen pran yon papye ijyenik, mwen pral siye vizaj mwen avè l avan m pase tomat la. Ok, mwen fin siye vizaj mwen avèk papye ijyenik la. Kounye a mwen pral sèvi avèk tomat la. Mwen pa pran tout tomat la, paske m pa bezwen anpil. Mwen pran ti moso konsa sèlman. Ok, mwen pral sèvi avèk sa kounye a. Tankou e a yon savon w ap pase nan vizaj ou. E konsa w ap fè l. Li pa gen anyen. Tomat la ou ka pase nan vizaj ou epi ou sòti a vizaj ou konsa. Li pa okenn pwoblèm. Vizaj ou toujou bèl. Ok. Mwen pase nan tout kò vizaj mwen nèt. Depi se kote ou wè k ap fè ti chofi, ti bouton, ti mak nwa, depi se pa sen li ye, depi se yon mak nwa, yon mak bouton sèlman, l ap retire jan w wè anndan tomat la bèl la, e konsa vizaj ou pral trè bèl, nòmal, jan w ta vle l ye a, san tach, vizaj ou pral, waw, m pa wè kòman m te ka di sa. Lè w fin pase tomat la, ou ka fè tomat la fè jounen an nan vizaj ou. Ou kapab dòmi avè l, li pa yon pwoblèm, paske vizaj ou lejè, jan vizaj ou te ye a, se konsa l ap ye. Sa sèlman li gen yon efè li pral fè sou bouton yo, li pral retire tout mak bouton yo, li pral fè vizaj ou nòmal, jan w vle l ye a, san mekòp, epi ou pral bèl tifi. Ok, aprè m fin retire tomat la, m pral moutre w kòman vizaj mwen ye. Ou ka fè, bon pou dayè m ap fè tomat la fè tout jounen an nan vizaj mwen, m pap retire l kounya, m ap retire l talè nèt lè m pral dòmi, paske li pa fè vizaj ou anyen. Nenpòt moun ka vin lakay ou, li jwenn vizaj ou nòmal, li pap konn si se tomat la ou pase. Si ou pase bikabonat a sitwon an, li ka wè paske y ap fè figi w blanch. Men tomat la pa fè vizaj ou anyen, li jis nòmal, li trè bèl, vizaj ou pa gen okenn mak ladan, li pa gen dlo, depi tomat la fin sèch nan vizaj ou, li pa gen okenn dlo ladan, vizaj ou ap nòmal nòmal. Pa ale san w pa abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la pou m ka pote plis videyo pou ou, pou m ka pote ti konsèy, epi ou menm ki bezwen yon lòt videyo, di m ki videyo ou bezwen. Pataje videyo a, mennen yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne, vin pataje videyo yo, kite yon kòmantè. M ap toujou pot ti videyo pou ou. Se zanmi w Sodana Jean. Pa bliye abòne. Yes. Ok mes amours, mwen fin lave zye mwen, retire tomat la. Waw. Men kòman vizaj mwen ye. Fè sa pandan yon semèn, w ap wè ki rezilta. Si w vle tou, ou ka kontinye. Paske pa konsa vizaj la te ye, li te gen plizyè mak. Li te gen anpil bouton tou. Yo retire. E sa k fè m vin pataje ti videyo ansanm avè w. Ou menm, ou ka eseye fè l pou wè. Li p ap kite lèt nan nen w. Non. Li pa gen lèt nan nen w. Ou p ap gen lèt sou do nen w. Ou p ap gen, figi w p ap gen de twa koulè. L ap retire tout ti mak yo nòmal. Mwen pot videyo a pou nou. Mwen menm m ap toujou kontinye fè l paske mwen wè li trè efikas. Ou menm sèlman, abòne. Mande m videyo ou vle kounya. M ap toujou pote l pou ou. Se zanmi w Sodana. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun wè l. Ou gen yon zanmi w, yon kouzin ou, yon fanmi w ki gen tach nwa nan vizaj li, ki gen bouton nan vizaj li, pataje videyo a ansanm avè l, lè l fin gade l, l ap vin di m ki rezilta l jwenn. Epi m ap toujou pot lòt videyo pou nou. Mèsi bokou. Ciao, à la prochaine.